back to my channel. This is Judy. We are here today pou yon lòt videyo. Ok, if you are here for the first time, subscribe. Epi pa bliye pou w kapab klike sou bèl lan pou w kapab jwenn nouvo videyo, notifikasyon sou tout nouvo videyo nou an. Alright, so jodi an nou vini ansanm avèk yon lòt videyo pou ou. Si ke w te gade premye videyo coffee body scrub ke mwen te fè an avan, sa se pral prèske menm bagay de stretch marks. Nou tout nou konnen sa k stretch marks se tras pitit. Alright, tras pitit. Si w se yon manman tankou m, w ap konnen. Mwen menm m ap itilize body scrub sa depi sa fè yon bon ti tan. M vrèman wè rezilta. So se rezon sa ki fè m ap share ansanm avèk nou menm ki enterese e ki vle wè yon diferans sou kò w aprè ou fin fè yon timoun. So, body scrub sa se avèk sik, sitwon, kokoye, lwil kokoye, ansanm avèk yon lwil ki rele almond oil. M pa konn kòman yo di sa an kreyòl, but m ap chèche li epi m ap ekri l pou nou nan deskripsyon an. So, w ap itilize 4 engredyan sa yo ansanm, epi chak lè w pral benyen, ou ka itilize l chak jou. Moun ki potko wè premye videyo m nan, m ap mete link lan anlè a, konsa pou nou kapab gade li. Premye videyo m nan ki se about coffee body scrub, pou moun ki bezwen wè diferans nan po yo, moun ki gen po grès, like po toujou ap gra, oubyen ou gen po sèk, ki vrèman ap ede w. Alright guys, jan m t ap di nou an, e sa se tout engredyan ke n ap bezwen pou nou kapab fè sugar body scrub pou stretch marks, stretch marks. Alright, nou gen sik nou la, nou gen demi cup, like, itilize sugar, like, sik krèm. Nou gen yon sitwon, coconut oil, almond oil. Let's get to it. Of course, nou konnen n ap bezwen yon bokal pou nou kapab store e sa nou pral fè a. Alright? So, n ap mete sik lan avan. Alright. N ap mete sik nou avan. Epi pa bliye timoun, please, pou nou kapab abòne sou chanèl lan, pou chanèl lan kapab kontinye mache, epi mwen menm pou m kapab kontinye fè videyo pou nou. M ap itilize yon bon sitwon. Dios mío, sa vrèman di. Epi sitwon, pa bliye sitwon, se bagay ki eklèsi po moun anpil. Si ke ou bezwen, pa egzanp, ou gen bouton nan vizaj ou, sitwon se youn nan bagay ki ede moun anpil, ki retire mak, ki retire tach. Se rezon sa, sitwon se yon bon engredyan pou ede w ansanm avèk stretch marks. Lwil kokoye ede po an, pou po an kapab rete fresh, like, moist, pou po a pa rete sèk, paske rezon ki fè w gen stretch mark, se lè po an rete sèk epi l ap elaji. So, lwil kokoye ede w nan sans sa. Mwen menm deja m pa t gen anpil, m tou mete sa m te genyen an. Almond oil lan, m ap mete yon ti tak tou. Alright. Alright guys, so, lè ke ou fin mete tout bagay ansanm, ou genyen l konsa. Mwen pa m nan yon ti jan dlo, ou ka fè po w lan plis, like, di si w vle, men se konsa w ap itilize l sou po w, alright? Kote ke ou gen stretch marks lan. Gen moun ki gen stretch marks nan bra yo, sou tete yo, like, nan vant yo, oubyen bò dèyè yo, like, nan kwis yo, whatever kote ou gen stretch marks lan, w ap mete sa, epi w ap mase li sou po w pou yon kantite tan. Ou ka mase li konsa sou po w pou yon 2, 3 minit, byen mase, gentle, ok, byen mase li, pou po w ka, pou lwil lan ka antre nan po an, byen antre, alright, byen mase li sou po w. Epi apre w ap kite li la pou yon 15 minit, ok. kite l la pou 15 minit yo. Ou ka repete pwosè sa a chak jou avan ke ou benyen, avan ke ou dòmi. Ou ka plis fè l nan lannwit. Ou ka plis fè l nan lannwit, lè ke ou vin sot travay avan ou dòmi. Epi, itilize lwil kokoye an, lè w fin benyen, lè w fin siye kò ou, itilize lwil kokoye an, ou pase li sou kote ki area ki afekte an, epi ou dòmi ansanm avèk li. Rezilta vrèman, vrèman amazing. So, repete pwosè sa pou kantite tan ke ou vle repete l. So, once again, w ap kite sa nan yon kote ki vrèman tight. Pa kite timoun al ladan l. Mete li nan twalèt ou. Store li la, epi pou kapab itilize l chak jou. Ok, alright guys, se tout pou videyo sa jodi an. Sugar body scrub, scrub pou stretch marks, pou mak pitit. Rezilta yo, jan m eksplike nou an, vrèman, vrèman amazing. Kontinye itilize l, pwosè sa, ou ka, jan m di w lan, fè l chak jou, chak swa avan ke ou dòmi. Epi pa bliye pou toujou, lè w fin benyen, pou toujou mase kò ou ansanm avèk lwil kokoye an. So, menm si ou pa ta ko fè pitit, gen moun ki gen stretch marks. Alright, gen moun ki jis genyen tankou ou pran nan lè w ap gwosi, po a ap ouvri epi ou genyen l. So, Sugar Body Scrub, li bon pou ni fi ni pou gason. Alright, so se jis itilize l, si w ka itilize l 2 fwa pa jou, it's best. Jis itilize l chak jou. Epi pa bliye, rezilta w p ap jwenn li nan yon sèl jou. Alright, so se kontinye itilize l chak jou. Epi lè w kòmanse jwenn rezilta, e pa bliye se yon pwosè li ye. Gen moun ki ka kòmanse wè stretch marks yo ap disappeared, like si po yo nwa, w ap kòmanse wè yo vini light, like y ap kòmanse pran koulè. Gen moun ki kòmanse wè rezilta nan 2 semèn, genyen se mwa, genyen tou se 2 mwa. Tou senpleman rete konsistan ansanm avèk body scrub sa, epi w ap jwenn rezilta. Alright, so, pa bliye, si ke ou enjoy ti video sa, give it a thumbs up, please, thank you, and share li ansanm avèk yon moun ou konnen, paske, like, 80%, m ta di, prèske 80% fi gen stretch marks. I would say 80 to 90. And kite yon ti kòmantè pou nou. Thank you so much for watching. Epi, n ap wè ou nan lòt videyo nou yo. I love you guys. Thank you so much. Bye.